Sa k ap fèt guys, se Stella ki tounen ankò avèk yon nouvo videyo pou nou. So guys, videyo jodi an se yon ti pale mwen vin fè. Yon ti pale, men ti pale mwen vin fè a ki gen rapò ansanm avèk metye m ap fè a. Ki gen rapò avèk metye m ap fè a. E reyaksyon m sou yon seri de bagay moun ap di ki pa konprann metye a, ki pa konprann risk metye a. So guys, m ap retounen talè pou nouvo videyo sa. E avan m ale, m ap di mèsi a tout moun ki te abòne avèk chanèl la, ki pèmèt chanèl la grandi. E ou menm k ap gade videyo sa a ki poko abòne avèk chanèl la, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la, silvouplè. Silvouplè, ou p ap regrèt sa e envite fanmi w, envite zanmi w vin abòne avèk chanèl la, nou p ap regrèt sa. So, m ap retounen talè pou nou ka kòmanse videyo a. Ok guys, mwen retounen pou mwen ka kòmanse nouvo videyo sa. Èske nou prè? Si nou ta renmen tande sa m pral pale la, kòmanse mete like, mete like. M ap tann nou. Mete like, vide like sou mwen, mete like, epi m ap tann tout kòmantè nou yo, m ap tann avi nou yo. Pa bliye, videyo sa, trè espesifikman pou nou pataje l, pou nou pataje l, paske sa m pral pale la, m ta renmen anpil moun konprann li. Paske anpil Ayisyen, yo plis fokis sou pale moun mal lè yo wè yon bagay, olye yo analize, olye yo chache konnen. Bon, piske nou pa konnen l, mwen m ap eklere nou sou sa. Ok, m ap eklere nou sou sa. Se pa ke, kòmsi, de bagay nou di, li rive sou mwen, men m ap eklere nou sou sa, paske, lè moun pòv an espri, se yon bagay trajik. Se yon bagay trajik. Donk, mwen m la pou m eklere nou. Ok? Ok, ann pale de sinema kounya. Gen anpil moun ki sou chanèl mwen an la, ki konnen mwen nan sinema. Mwen se yon aktris, mwen te jwe nan Sandra, m ap jwe nan yon seri, yon web seri la ki rele Pouvwa Zonbi. Il se trouve que nan web seri sa, M te fè, èske m pa t mete yon videyo konsa sou chanèl mwen an? Ok, m te fè l, m te efase l paske son an te mal sòti. M pa t gentan mete l pou m te bay yon ti eksplikasyon. E se sa k fè m pa t tèlman fè videyo tou. Se sa k fè m pa t tèlman fè videyo. Il se trouve que, tout pandan epizòd la ap lage a, seri an, yo wè m avèk yon sèl rad, si gen nan nou ki konn gade l. Yo wè m ansanm avèk yon sèl rad, yon sèl kwafi. Depi sou twazyèm epizòd la, yon seri de moun k ap di konsa, o, moun sa yon sèl rad yo genyen, moun sa yo dis, moun sa yo dat, se lòtbò, se laba, espesyalman mwen menm ki t avèk yon sèl rad epi yon sèl kwafi. Mezanmi! Ban m eklere nou sou sijè sa. Se on seri l ye, on web seri. Jeneralman se pa on film. Se pa on film pou ou vire la ou mete rad, ou tounen la ou mete rad. Se pa on film. Se on seri, se on web seri, se on feyton. Se on feyton l ye. M pa kwè lè n ap gade telenovelas, nou ka ale nan YouTube aktris lan pou n al kòmante, pou n al di konsa, entèl e wè pa chanje rad. Non, nou p ap kapab. Fòk nou mete sa nan tèt nou. Nou ka wè, nou ka ap gade menm 10 epizòd, nou wè moun nan pa janm chanje rad. Le poukwa? Paske tout aktivite sa yo ap pase nan on sèl jou. Nou ka sezi wè sa li pa janm chanje rad. Paske tout aktivite sa ap pase nan on sèl jou. E menm si l ta sòti nan on jou rive demen, youn nan nou la, nou pa fouti di, nou pa konn mete on rad nan yè pou nou mete l nan demen. Tout se manti n t ap bay, tout se bobin, tout se may. Kidonk mezanmi, sispann pale mal san nou pa konnen, chache konprann kisa k genyen an. Fòk nou ka mete nan lespri nou, tout aktivite sa yo se nan on sèl jou l ap pase, se sa k fè tout moun nan seri a avèk on sèl rad, dizon la majorite, genyen ki chanje, se pou on lòt rezon. Men genyen tou ki p ap chanje, paske tout aktivite sa yo ap dewoule nan on grenn jou. Menm si w te rive jiska 7 epizòd, tout aktivite sa yo ap dewoule nan on sèl jou. Se sa ke moun nan avè on sèl rad. M ap li on seri de kòmantè, but, e ri m ri, paske mwen menm mwen konprann sa m ap fè a deja, nou menm nou pa konprann li. So, m ap wè on seri de moun k ap di konsa, oh, oh, kisa, si pratik peny mwen mouri. On bagay konsa. E ri m ri sa. Le poukwa? Paske nou pa konprann sa k ap fèt la. E dayè, se sinema li ye, se pa yon savann, se pa antre w ap antre. Si nou te konprann sa ki te sinema, nou menm sèl sa nou pwòp, vin chita sou YouTube gade. Vin chita sou YouTube gade. Nou pa konprann, nou pa konprann sa sakrifis moun ap fè pou yo fè sa y ap fè a. Nou pa konprann tan moun ap gaspiye pou yo fè sa y ap fè a, pou fè nou plezi, pou nou gade yon seri de bagay, nou menm depi nou vini, se fè kòmantè, pale mal, voye monte. Mwen menm pou m di nou, m se yon moun konsa, anyen pa rive sou mwen. Ok? Anyen yon moun di pa rive sou mwen, men m te vle eklere anpil moun sou sijè sa, m te vle eklere anpil moun nan pwen sa ki pa konprann anyen nan anyen de bagay sa. Kidonk menm si moun nan avèk yon sèl rad, se pa rad li pa genyen. Il se trouve que nan seri Sandra, gon seri de kòmantè, oh, jan fi sa te limena nan Sandra, jan l te dis nan Sandra. Certes, Sandra rete Sandra. E nou ka ap gade yon epizòd jodi, yon epizòd demen, nou still wè menm rad la. Le pourquoi, se paske se yon feyton li ye, yon sèl aktivite ap dewoule nan yon sèl jou. Se pa paske yo lage l pou nou demen, aprè demen, ki fè se chak fwa yo lage l, se yon lòt jou li ye. Tout aktivite sa ap dewoule nan yon sèl jou. Se sa k fè moun nan ka avèk yon sèl kout peny, yon sèl bagay. Epi gon seri de moun, oh, moun sa yo pa fre ditou, yo dis yo dat, menm gon moun ki te di konsa, oh, moun sa yo, kisa, se bagay kokorat, bagay grapyay. Ban m di w yon bagay. Lè w di sa, gon pwovèb ki di konsa, di m kiyès ou frekante, m ap di w kiyès ou ye. E ou menm lè w vin chita w gade l la. Bon l deranje je w konsa ou chita w ap gade l. Li deranje je w, ou chita w ap gade l. Ou pa t sipoze gade l ditou. Depi lè w te wè sa, ou te dwe retire w. E yn fwa w te gentan mete kòmantè la anba, yo kalifye w de menm bagay la tou. Ou pa sispèk sa? Y ap kalifye nou de menm bagay la tou. Tout moun k ap fè vye kòmantè yo. Kidonk fòk nou ka mete sa nan tèt nou. Se selon wòl moun nan ap jwe a gen abiman pou li mete. M pa ka ap jwe yon wòl pou m malerèz, pou m ap abiye fre otanon kikit. Ou poko janm wè bagay sa nan okenn feyton. Ou p ap janm wè yon moun k ap jwe yon wòl, li s on bòs, li s on boujwa, pou wè l ap abiye nenpòt kòman, l ap abiye nan stil la. Se pa kesyon ke li te abiye tèl jan nan tèl feyton oubyen nan tèl seri, li vini nan tèl feyton, nan tèl seri, nan tèl bagay. E se pale nou renmen pale mal menm. M kwè nou konn gade ni fim, ni feyton, ni seri lòt nasyon, n ap toujou wè tout bagay yo se konsa. Chak tan se yon bagay diferan. E lè aktris la vini, li kòmanse feyton avèk yon sèl perik, li fini l avèk yon sèl perik la paske l se yon blan cheve long. Se cheve l, al kwè l non. Men lè se ayisyen parèy nou k ap fè efò pou yo mete kilti nou yon kote, pou yo mete sinema nou yon kote, pou yo mete bagay nou yon kote, olye nou aplodi yo, olye nou ankouraje yo, se pale n ap pale sa mal. So, mwen menm, m pa t chwazi reyaji sou li, paske si m t ap reyaji, m t ap tou reyaji depi nan kòmantè yo. So, jeneralman, moun k ap pwodui nou an, li pa vle nou desann nan nivo sa. E dezyèmman, m pa t ap rann sèvis la tou m desann nan nivo sa, men m jis fè l pou m eklere de moun ki jis mande sa jantiman, ki mande sa sajman. Gen moun k ap di, wi, m pa konprann poukisa nou pa chanje rad. M te chwazi fè yon videyo pou m reponn sou sa. M te chwazi fè yon videyo pou m reponn sou sa, men m pa reponn li poutèt moun k ap voye kòmantè negatif, paske e pa jodi a n ap mete kòmantè negatif, youn pa janm rive sou mwen. M chwazi reponn pou moun ki mande m sa sajman, pou moun ki vin mande m sa an prive, k ap di m konsa, e yo wè diran feyton an, m pa chanje rad, eksetera, gen lòt moun ki fè l tou. Yo vin mande m sa sajman. M chwazi fè videyo a. Mezanmi, nou sispann pale mal. E menm si m di nou sa m konnen l ap antre nan yon zòrèy, l ap sòti nan yon lòt, paske e konsa nou menm nou ye Ayisyen. Nou p ap ankouraje moun. So, m te jis chwazi eklere moun ki te bezwen konnen, moun ki te mande sajman yo. M te chwazi fè videyo sa. E m ap mande nou pou nou pataje videyo sa pou medizan mal palan ki renmen pale, k ap vin chita gade bagay moun gratis sou YouTube, epi tou k ap pale mal. Lè nou bezwen pale mal konsa, se peye l dirèkteman, al gade l, e m pa konnen kote y ap fè l la, lè sa n a bay avi nou. Pou le moman la, nou pa ka bay avi nou, paske e tann n ap tann. Si nou pa mete l, ou p ap wè l, w ap tann nou mete l epitou ou wè l. E konsa bagay la ye. Sispann pale mal. Mèsi bokou a tout moun ki te chita, ki te gade videyo sa. A tout moun ki te mande m sajman e jantiman pou ki rezon m chwazi ba yo rezon. Moun k ap di konsa, oh, fi sa dis, fi sa dat. Mwen moun sa, sèl sa m ta renmen konnen, èske li menm, li ka fre pase nou tout ki nan pwodiksyon an. Se sa m ta renmen konnen. Moun nan ki ap voye monte a, li p ap janm parèt kò l. So, m pa mache pou kritik lan, non. M pa mache pou kritik lan. Sa pa rive sou mwen, but m reponn a moun jantiman yo, men sa li vrèman dwòl, mezanmi, ki te medizan. E sa fè peyi a p ap janm ka avanse. Kite bagay sa. Antouka, mèsi a tout moun ki te gade videyo a, a tout moun ki nan chanèl la, ki pèmèt chanèl la grandi. E ou menm k ap gade videyo a tou, m ap mande w pou abòne, pou ka jwenn pi plis videyo. E nou menm ki te fin gade videyo a la, e kounya, m ap di nou ke n ap gen pou nou jwenn plis videyo sou chanèl la, paske kounya m on ti jan gen plis tan pou m fè on seri de videyo. M pral planifye orè pou m fè videyo, menm si m fè videyo m mete yo la, m ap planifye yo, m ap travay yo, m ap mete yo sou YouTube, menm si nou ka poko wè yo, depi lè a rive, videyo ap lage pou kont yo, n ap wè. Ok guys, so, m ap di nou mèsi, mèsi, bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo.